gen yon timoun la ki pè w, men yo mennen l vin manyen w paske yo di ke ou pa yon dyab vrèman. Donk, eseye manyen dyab la. Manyen l wi, manyen l wi. Kisa w gen? Kisa w gen? Kisa w gen? Kisa w gen? Ki vin pale ansanm avè m? Ou pa bezwen pè l, ou pa bezwen pè l. Ansanm avè m. Kisa w gen? Ou pa bezwen pè l. Kite m, kite m, kite m la menm. Kite m la menm. Kisa w gen, piti? Ou pè m, gwosè jenn matmwazèl tankou w. Kisa k gen? Se moun tankou w mwen ye. Kisa w gen ki fè w pè m? M pa pè l. Li pa pè w. Kisa w gen ki fè w Ou wè m pa konsa w ap eksplike m bagay sa yo. Se yon moun menm jan avèk ou. Medam, mesye, nou nan komin Lèzanglè, sou Zanglè Imaj Media, jan n ap remake l la, n ap remake n avèk yon gwoup madigra la ki se Madigra Kawann yo, ki gen yon pakèt ane depi ke y ap fè aksyon sa ke nou wè la. Donk, nou avèk Edi la, ki se youn nan madigra ke anpil moun nan kominote a konnen. Edi, sa k ap fèt? Men nou sou Zanglè Imaj Media. Nou la, chèf mwen. Ou konnen n ap fè aktyalite a lontan e nou toujou vin bay plezi anndan Lèzanglè. Se domèn nou, epi chak ane depi Bondye fè nou pa mouri, n ap toujou pran plezi nou tèt kale anndan Lèzanglè e toupatou kèlkeswa kote a la. Paske m panse konnen dimanch si Bondye vle, si Bondye kontan epi n ap la pi rèd epi nou gen pou n moute Okay City pou n fè rekonèt dyab Lakawann nan ki konn soti chak ane. Tande, Edi, depi m piti men mwen konnen mas sa ki nan figi w lan la. Bon, e èske ou konn chanje mas la oubyen se menm mas la ke ou itilize depi byen lontan m konnen an? Se menm li menm mwen toujou jere pou chak ane, se menm li menm nou toujou jere. Edi, si w ap raple w, konbyen tan ou kapab di Madigra Kawann genyen depi ke y ap maske, kòm se nèg Kawann depi y ap maske? Monchè, kòm si m ta di w, m pa fin raple m de konbyen tan paske depi m piti. Ou panse sa gen 20 tan? Oh! Si l gen 20 tan, konnen l pa gen ane. Yo te konn toujou vin lakay mèt Julio a. Wi, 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 wi. Paske si l gen 20 tan, pa gen ane. Paske m konnen kòm si m ta di w la, fò l gen nenpòt 30 an kanmenm. Ok. Ou konprann? 30 an. Ki mesaj w ap voye bay lòt ti mesye ki Lakawann yo, ki Lèzanglè, ki pa maske, oubyen ki petèt wè nou yon jan diferan? Paske mwen menm, tankou kòm si m ta di w la, e laj la kòmanse ale, m ta renmen lè m pa la ankò pou gen tèt dyab Kawann nan pou l leve Lèzanglè. Kòrèk. Yeah. Ebyen, pa gen danje menn, sa fè m plezi, m te kontan pale avè w. Ok, dakò, chèf mwen. Vwala, se te Eddy ki t ap pale avèk nou, e ki se youn nan reprezantan, m kapab di se youn nan nèg ki pi aje nan gwoup Madigra Lakawann yo. Men, byen ke m sonje mas de figi sa, men se pa menm moun nan ki maske avè l, pa vre? Yeah, li avèg, yon gran frè m li ye. Yon gran frè w misye te ye? Wi, l avèg, l avèg. Kounye a se yon lòt moun ki maske avèk menm mas la. Yeah, yeah, yeah. Vwala, ebyen se sa. E, antouka, abòne avèk paj Zangle Imaj Media sou YouTube, sou Facebook, tout kote, paske ou konnen se sèl mwayen ke ou kapab ede nou pou nou kapab rive pi lwen.